Chers amis, bonsoir, bonjour, bon après-midi, se Robert Magic. Jodi a nou pral pale de kominote, nou pral pale du monde, paske n ap viv dans le monde, fòk ou konprann le monde byen. Si w pa konprann le monde, w ap viv kòm yon egare, yon moun ki pa konnen. Paske sa w pral fè, w ap leve, w al nan market la w manje, w ale, ou wè ke w al travay, ou tounen, ou konprann, ou pap konn anyen dans le monde. Fòk ou konprann le monde byen. Nou wè nan chak peyi gen lidè, gen peyi se rèn li genyen, kòm Angletè, kòm Espay, gen lòt peyi se prezidan, gen lòt peyi se wa, ou konprann sa m ap di w la la. Men fòk ou konnen ki moun ki ap dirije. Se pa prezidan yo k ap dirije, se pa minis yo, se pa senatè yo. Moun k ap dirije le monde vre, ce sont les riches. Ce sont les riches qui nous dirigent. Paske se yo menm ki deside ki manje pou yo met nan market la. Se yo menm ki deside ki lwa ki ap pase. Se yo menm ki deside nan ki lekòl ou prale. Se yo menm ki deside tout bagay. Sètadi ke moun ou panse k ap dirije w la, se pa li menm. Se pa li menm ditou. So, les billionnaires sur la terre fèk fè yon reyinyon la. Les billionnaires. Yo reyini, yo pale, yo fè yon plan pou le monde. Yo fè plan ki manje ki pral nan market la. Yo fè plan nan ki lekòl ou prale lè w fin fè high school. Yo fè plan yo. Yo fè plan pou tout sa w konnen gen. Ki medikaman ki pral nan market la. Se yo ki fè plan. Ce sont les riches. Sètadi ke moun ki rich yo, prezidan an rele yo, li pale avèk yo. Moun ki rich yo, èske w konprann? E les grands pasteurs rele yo, pale avè yo, yo envite yo men nan dine, yo ba yo, moun ki rich la kapab bay kòb, nenpòt legliz ki gen kòb, ki pa kapab fonksyone, yo gen nan rale nenpòt konbyen milyon dola ke yo bay. Paske yo gen pouvwa. Lajan se pouvwa, moun ki gen kòb la, se li menm ki gen pouvwa. Pa egzanp la, si w ta renmen pale avèk Obama men nan telefòn, ou rale 1 milyon dola, ou voye bay kanpay li an. Menm kote a, sekretè li a ap rele prezidan, li di, "Prezidan, there is a big donor. We receive $1 million from somebody. I would love you to thank that person, say hello." Epi menm kote a, prezidan ap rele w, li remèsye w, li remèsye w for your support. Èske w konprann sa m ap di w la la? So, se moun ki rich ki ap mennen. So, si yon moun di li p ap manje vyann kochon, e li se rastaman, li pa manje vyann, se fwi sèlman l manje, e moun ki advantis ki di konsa ke yo p ap manje vyann kochon, Temwen Jewova ki di yo p ap bwè san, ou poko konn nan ki monn ke w ap viv. Se sa yo ba ou a, se li pou w manje. Nou se timoun. Ou konn jan lemonn ye la? Ou menm ou panse ke w granmoun lakay ou, non, ou se yon timoun. Se sa yo ba ou, se li menm ke w ap manje. Se sa yo deside pou ou, ce sont les billionnaires, ce sont eux qui dirigent. Yo menm dirije prezidan, se yo ki dirije les sénateurs, tout lwa ki ap pase, se nan avantaj yo pou lwa ye. Nenpòt moun ki ta vini, w ap pase lwa ki pa nan avantaj yo, ke w ap tonbe. Ou p ap menm gentan monte kote ke w ap monte a. Se sa k te pase Al Gore ki fè ke l pa t prezidan. Misye deside pou l al kraze, ok, endistri k ap bay medikaman, famasi yo. Misye di li pral atake famasi yo paske famasi yo vann remèd ki two chè. Ebyen, misye tonbe yon kout plan, yon kout bagay ki fèt pa anba, epi yo mete George Bush prezidan. Paske misye deside pou l al atake pharmaceutical industry a, ki vrèman yon famasi k ap fè dè bilyon par ane. Misye di l pral squeeze yo. Ebyen, yo squeeze misye paske se yo menm ki gen power, se yo menm ki gen pwisans, se yo menm ki gen kòb. So, m ap di w sa, kòm mwen di w ankò, ou se yon ti bebe. Si w di w p ap manje sesi, w p ap manje sela, ou se yon ti bebe. Bon, y ap fè w manje l, ou remanje l ankò. Se yo menm ki met manje nan makèt la pou ou. Ok? Bon, di ke w al ka doktè, ou di w p ap manje vyann, doktè a p ap di w anyen non, l ap di w ok. Epi li ba w yon lòt medikaman ki fèt avè vyann, ou vale vyann nan, ou bwè.